Depi m fin bon la, m pral bay fòmasyon bouzen an. N ap bezwen moun pou n fè staj, n ap bezwen gason tou. M pral bay fòmasyon bouzen an nèt. N ap bezwen moun. Epi moun k ap vin pran fòmasyon, si w konnen w pa gen kran, ou pa gen kran, ou p ap ka pran fòmasyon. Fòmasyon m pral bay la, w ap gen konyen ladan l, ap gen souse zozo ladan l. Paske lè m ap bay fòmasyon, fò m jwenn, fò m souse zozo gason. Fò m souse zozo gason. E pa bagay timoun piti m pral fè tankou ti bagay fòmasyon m ap just di nou nan djòl non. Non, fò m fè aksyon tou. M ap souse zozo, m ap montre nou kòman pou n souse zozo. M ap montre nou kòman pou nou souse boul grenn. M ap montre nou kòman pou n souse tete. M ap montre nou kòman pou n fè tout bagay sa yo nan fòmasyon bouzen m pral bay la. M pral fè, m ap peye yon kote, m p ap fè fòmasyon lakay mwen non pou twòp moun pa konn lakay mwen. M ap peye yon kote pou m fè lekòl bouzen an. Si nou vle, paske lè nou antre nan bouzen an, e mwen k pral manke moun. Men si n pa antre tou, l ap pi bon. Mwen koko m ap plis konyen.